Nous sommes dans un procès historique. M pè kou sourit, èske se eskandal oubyen ensekirite k fè yo pè a? Piske gen anpil pawòl ki t ap pale. Legliz Shalom, pastè Muscadin ap dirije, m te pale yo, deside depi 4 oktòb kanpe tout aktivite. Pastè Muscadin gen tout moun sa yo pou l pè ensekirite, mèt la. Paske ou ta pran tout moun sa yo dèyè w pou mache sou zantray moun k ap kreye ensekirite a, ou t ap rann peyi a yon gwo sèvis. Toutan m ap di w itilize yo pou rann peyi a sèvis, ou pa t janm tande. M te di w voye yo nan metye, se te kesyon jèn lendi, madi, mèkredi, plane, aksyon ra, pa janm ba yo yon tan tou pou y al degaje. M te di w ap rive yon moman w ap mande kote w jwenn kòb ki fè y ap plede bay nan ofrann nan. E donk, nou pa konn sa pou n pran, sa pou n kite. Men yo di se pou ensekirite, men gen lòt ki di e divòs la, piske madanm nan tounen avèk ansyen nèg li, madanm marye l la, tounen avèk ansyen mari l, pastè a te nan gwo nostalji, e l gen pitit deyò, etsetera. Medam yo ap fè eskandal, ap mande batistè pou pitit yo. Donk, tout sa se eskandal. Shalom plonje nan eskandal. Donk, yo tou pre kenbe bonnèt ensekirite. Bon, tout legliz ki kanpe la. Bon, la a Shalom ye pou l ap kouri pou ensekirite. E tout legliz ki kanpe. Bon, legliz kanpe nan blòk Fontamara. Legliz Matisan ap fonksyone. Legliz Pòtay Leyogàn ap fonksyone. Epi Shalom la pou l kouri pou ensekirite. Di bagay la jan l ye, pastè. Nou konn tout bagay. Klè kou dlo kòk. Kòm yo vin avèk li, m ap tou rale dosye yo. Enben, yo fè konnen dirijan yo pran desizyon sa a pou pwoteste kont zak kidnaping ki sib sektè pwotestan nan dènye jou sa yo kote bandi kidnape plizyè pastè alòske pastè a e machin blende li menm l ap woule, ou wè l kouri pou kidnaping. Ou konprann? Legliz la ki pa vle di, fòk nou di l jan l ye, m di nou sa. Ap CAPT kounye a, nou pa nan ka nan kache e bay yo. Ou konprann? Men pitit deyò, madanm menm menm tan ansyen nèg, li tounen avè li, mande w divòs, w ap tann tps, tout bagay yo pale. Donk, legliz la ki pa vle, selon sa yo di, espoze fidèl yo, poko gen yon dat pou reprann aktivite yo, dapre yon sous pwòch misyon an. Men nou aprann sa fè anviwon 3 mwa depi pastè Muscadin, li menm li kochte kò l kay blan. Ou tounen lakay ou siman. Menm sous la fè konnen pastè a twouve l Ozetazini yon fason pou li kapab al fè mizanplas legliz Shalom Tabernacle de Gloire k ap baze laba. Donk, anpil pawòl pale pastè, anpil pawòl pale e gen nou gen bon jan prèv nan men nou. Pase ta pral gen eskandal pou te kouri kont eskandal sa vrèman afè fi ap vin ak pitit ap vin mande w batistè eksetera e ou marye w pa ka ba yo l madanm nan menm kanpe sou brezeng li ou menm gen divòs fò w bay madanm nan divòs e madanm nan tounen avèk ansyen mari li donk pwoblèm pwoblèm nan chalòm ap CAPT kounya moun ki t ap voye wòch sou mwen yo kot wòch nou yo yo toujou nan men nou oubyen nou depoze yo legliz nan skandal. E konsènan sitiyasyon ki oblije legliz Shalom kanpe sou tout aktivite l yo depi 4 oktòb, nou ta dwe pale a yonn nan responsab legliz la maten an nan jounal la. Si on traite ainsi le bois vert, qu'en est-il du bois sec? Nou menm menm menm, se anba kabann pou n chèche. Anba kabann pou n al plane. Si pastè Muscadin te gen tout gwo otorite a babin sa yo dèyè l ap sekwe l lè l ap sòti, yo pa lage l on may, machin blende, eksetera. Wè l kouri l al met legliz la nan peyi lòt bò dlo. Non, se pa mete l mete l. Te gen l deja, donk l al striktire sa k te genyen an. Malere k t ap bay nan aksyon ra, t ap plede bay anvlòp sa yo yo menm. Kisa y ap di pou yo? Malèrèz ki ta pral peye kay li, kòb la te manke, yo di l bay li nan aksyon ra. Lè l rive gen yon sourit k ap pete fetay la pou ba l kòb kay la. Kote sourit la pa janm pot kòb la vini, epi mari a abandone l la. Sa l ap fè? L ap li menm, kouman l ap fè al nan legliz sa li menm? Non, men legliz sa pa t, legliz sa l ap toujou la. Se yon poze yo fè. Yo fè yon kanpe. Ah ben, ok. Se legliz sa ap toujou la. Malere a k toujou nan tray. Men li toujou zo pye devan bann. Se pèp la menm, se le pèp ki konsa. Eleksyon se li, l zo pye devan bann ap pale eleksyon, m pral vote entèl, etsetera. Epi, li toujou rete nan salami l, epi, vwala, le peuple, le grand perdant. Malerèz li pa ka ale yo, donk pa gen chalòm pou nou. Chalòm nan kounye a l pral fèt avèk moun lòt bò dlo. Pandan divès sektè ap reklame demisyon. Pwobableman konfrè a pa t si mechan nan entèvansyon l. Non, paske. Donk, menm pi ènmi w Guerrier, ou rive w ap fè yon deklarasyon, lè l pa anfas ou, di sa k te pase a jan l ye. Moun nan te mèt pi ènmi w, men di l jan l ye. Pa di de bagay pou w ap soulve koulè, kolè avèk emosyon pou gen eklatman, di l jan l ye. Donk, y a demele yo, y a pale. Men tou, konfrè yo, isi a filozofi Radyo Karayib se pa fè apoloji, nou pa bay moun yo idantifye kòm bandi, kòm kriminèl lapawòl. Men gen radyo k fè l. Men si radyo a chwazi bay on gwoup pou defann tèt li, epi l ap voye toya s on lòt gwoup, sanl pa janm bal dwa de la pawòl, sa montre ke se yon aktivite patizàn. Ou pa kapab fèl konsa. Epi m wè l pa pridan tou pou on konfrè, sa ka rive ke an fonksyon de pozisyon, pozisyonman w jewografikman avèk on gwoup radyo, televizyon ke w fè pati a. Men sètèn fwa, se Platon ki dizè, le silence est aussi une réponse. Men dan sètèn sikonstans Guerrier, m mande konfrè yo prefere yo aplike sa yo rele abstinans oubyen silans. Paske si radyo pa w la, li menm li pa gen pwoblèm pou kòman rele, rele li menm Babekyou, li pa gen pwoblèm pou lòt moun rele, pandan ke w ap denigre on lòt gwoup, e sa vin montre ke ou patizan on gwoup bandi espesyalman, epi gen on gwoup menm ou pa vle wè. Epi m wè l pa pridan pou on konfrè, si w te nan sitiyasyon difisil, yon moun ki nan aktivite zam, ki an rebelyon avèk otorite, ke l te ansyen polisye, ki idantitifye tèt li ke l dan dè zaksyon, epi pou w ap pran mikwo pou w ap di l konn ban m sekirite, se chèf pa m, etsetera. Si w pa ka fè l pou youn, pa fè l. Si w ka fè l pou youn, ou pa ka fè l pou lòt, pa fè l ditou. Donk ou mete tèt ou nan yon spiral, m ap mande kòman w ap fè sòti, se yon wout san zisi, se yon cul de sac. Mwen menm, nou pase entèvansyon Izo a maten an, paske sa Izo di yo, nou gen lontan n ap di yo la pou n di Leta pran responsablite l. Sa Izo di yo, nou gen lontan n ap di yo la, si nou pral fè yon entèvansyon ke nou konnen nou p ap rete, se yon feu de paille n ap fè, se popilasyon sivil lan k pral peye konsekans lan. A maintes reprises, annik parèt nou blo, blo, blo epi n ale, epi lè nèg yo tounen pou ba nou repons yo pa jwenn nou, yo pase kolè yo sou popilasyon sivil lan. Non, men, ban m di w, èske sa pa ka rive ke mesye yo, paske la Izo ap pale tankou yon moun ki gen konsyans, ki kwè ke sitwayen ki ale nan sant espòtif la, yo merite retounen lakay yo, men poukisa yo pa ka depoze zam? Se kòmsi, èske yo oblije kenbe zam nan? Paske lè l ap mande Leta pran responsablite l, donk se vin batay avè l. Men poukisa oblije gen batay? Sa se li menm ki ta ka konprann li. Men menm sa m ap di ke gen de entèvansyon flèv lapolis la fè, li met popilasyon an nan plis difikilte. Pa egzanp, si nèg yo pa t fè entèvansyon sa a nan Pènye, e Chòlzè pa t ap fè tout pèt sa yo. E jodi a Chòlzè gen moun ke l pral pran, yo kidnape. Non sèlman l pral peye pou libere anplwaye a, li pral peye tou pou l pran eskavatris lan. E nou konnen n ap fè, n ap fè yon entèvansyon flèv ke nou p ap rete. E poukisa nou pa t antann nou nan komisarya a pou nou mete de twa polisye, paske nou konnen pral gen replik. E gade sa k pase. E misye fè yon defisi la, se yon bagay tèt chaje, estrawòdinè. Se byen malere, se Izo k ap mande Leta pou pran responsabilite l. E kote ki genyen ki pozitif oubyen ke nou kapab konprann nan entèvansyon misye fè yo, se ke, anfèt, pa pozitif non, se ke nou kapab note, lè misye fè yon deklarasyon, li di l ap fè tèl bagay, li fè l. Wè. Men, mande Leta pran responsabilite l, men m panse si Leta te pran responsabilite l, se pa Izo jodi a la ki t ap nan sitiyasyon pou ap vin mande Leta pou pran responsabilite l. Epi fò n pa minimize atak misye fè kont jounalis yo. Mwen menm, m si ke misye ap pale a 2 konfrè. E misye trete yonn nan konfrè yo de kochon. M pa kwè misye genyen, si bon, m pa kwè nou ka kite sa pase. Wè, m pa kwè m pa kwè m pa kwè nou ka kite sa pase. E la, misye tèlman alèz, li di jounalis la, e ou gen zam ou ki se mikwo w, e mwen menm lè m ap atake w. Donk, se yon menas tou pou tout laprès, paske le jou yon nèg, le jou yon nèg di yon bagay kont, le jou yon nèg di yon bagay kont misye, enben l ap pran zam nan, l ap mete l kont ou. EPRR, venant de Izo, c'est le contraire qui m'aurait étonné. Paske nou konn langaj Izo, Izo, ou konprann sa mwen di w lan. Donk, men pa bliye tou, li gen bagay ke l di, li gen dè enfòmasyon, mesye se tris. Gen gwoup de bandi la k ka vann ou nenpòt kamyon. Mwen menm gen moun mwen ki viktim yè. Nou menm tou n viktim. Pa egzanp, m gen kouzen m, Edi, wi, ke m t ap pale avèk youn nan mesye Char yo, ki di ke dènyèman, dènyèman mwen te di ke m pa konn kiyès ki anndan char yo, yo di m se vrè polisye ki anndan char yo. Men gon bagay tou fòk mwen di ke Polis la pa ka pè nan eta sa. Polis la pa ka plonje dans la peur. M pa konnen si se pè. Mwen gen Eddy ki te vin kote mwen dimanch. M te Pòtoprens, m pa ta pral lakay mwen. Men li te sou pikòp Hilux blan mwen an. Men li te di ou li wè lari an dezèt nan Matisan. Se li menm avèk Charles ki te nan lari an nan aprèmidi. Yo te nan menm direksyon. Men kòm li wè Charles e travay Charles Charles ap fè, l ap mache a detanzantan, e ou konprann. Li menm, li pase l al double Charles sou pikòp la. Li double l double Charles, Charles pa gen lòt bagay pou fè, se antre sou pikòp lan. Li kraze on bò pikòp la nèt, Charles fèmen l. Donk sa yo, se de bagay ki merite korije. E donk polis la pa dwe ap aji avèk emosyon. Fòk polis lan aji avèk tèt fwad, avèk tèt repoze. Paske nan sitiyasyon ke peyi an ye jounen jodi an, si lapolis la li menm gon pè, ki pè sa ki afekte l, donk li pap an mezi pou l gen lisidite l, pou l reponn avèk bezwen popilasyon an, li la pou l pwoteje, sèvi popilasyon an. Nou pale avèk mesye ki te nan charyo tou, ki di nou ke anpil nan moun ki viktim yo, se paske yo pa gen tande sa yo rele la soudòrèy la ki fè yo te viktim lendi an, paske Charles te di moun yo sitiyasyon an mangonmen devan nan Matisan 7, Matisan 2 A, Matisan 17, Matisan 15, piga yo ale, men moun yo te fè te regwoupe yo, yo di yo prale, yo di yo prale, donk siman se moun yo fouye etc. Gon moun anba live lan ki di ke li wè nou pa pale de ka demwazèl dcpj a. Mwen menm mwen m gen dè rezèv. M gen dè rezèv. Poukisa m gen rezèv? Mwen menm m sonje ke se menm nou menm ankò ki te lapide m sou Facebook de on ka byen presi ke dcpj te trete. E anpil nan mesye nan dyaspora yo, yo pran anpil kou. W ap ri, medam ki gen mennaj dyaspora yo, n ap santi dyaspora yo on ti jan ralanti sou nou nan dènye tan sa yo. Gen anpil nan dyaspora ki antre isit swa vin fete avèk mennaj yo, pwòp mennaj yo fè fè kidnape yo. E gen anpil nan medam yo tou ki fò nan oto kidnaping nan. E mwen menm, m te esplike sa. Pase medam yo gen dè egzijans, depans yo se bagay ololoy, yo toujou bezwen lajan. Donk medam yo antre nan yon bann konbin. M salye tout sa ki onèt, men gon bann nan medam yo e malonèt yo ye. Donk, nan ka demwazèl la, m pran san m pou m tande entèvyou a. Guerrier, an fonksyon de sa m konnen deja ki pase nan peyi a, m pale w lakay mwen nan Leyogàn, gon demwazèl, gon bann moun nan peyi Dayiti k ap fonksyone avèk yon seri de WhatsApp, se nimewo entènasyonal ki sou WhatsApp la. Men poutan moun nan pa laba vre. E m te pale w de jèn demwazèl sa k nan inivèsite nan Leyogàn ki t al pran nan yon fo dyaspora sou WhatsApp, sou Facebook. Pase WhatsApp li se nimewo entènasyonal. Epi dyaspora se yon prizonye l ye nan Kwadèboukè. E lè lè l redeside lanmou an vin rive nan yon kafou lanmou an ap pete plafon, misye deside bay demwazèl la verite, l di l se nan prizon l ye. Malgre sa demwazèl la di li pa ka fè bak devan lanmou an. Wè demwazèl la t al wè l nan Kwadèboukè. E se nan Kwadèboukè l ap pral fè plan a demwazèl la pou l jwenn lajan pou l kapab le bay pou l bay avoka pou l sòti pou yo ka viv lanmou an pi byen. Ou wè demwazèl la fè yon premye tantativ sou pwòp paran l, malgre l konn paran l soufri. Gen manman an soufri tansyon, sik, ni papa a tou, ipètandi. Ou wè malgre sa, li pran kòb la, li fè li fè yon oto kidnaping, li pran kòb lan, epi l al pot bay prizonye a nan Kwadèboukè. Prizonye a pran kòb la, li redi l ankò kòb la pa sifi. E se nan dezyèm oto kidnaping nan, yo pral konnen ke se demwazèl lan, se avèk zanmi l li te aranje pou l apovri pwòp paran l. Donk, si yon fi ka fè manman l ki soufrant, papa l ki soufri sa, e pa yon nèg li genyen an tè etranjè pou l pa fè sa. Donk, lè m pran deklarasyon an ke m analize l, kòm, premyèman l di ke, manzè di ke nou menm nou pa aji avèk emosyon isi a. E zafè dwa a mande rekil, dwa a mande prèv, tou fè avanse dwa èt pwouve, endis, eleman ki sèvi kòm baz nan tout pwosedi. Lè m pran yon rekil pou m anonse, pou m reflechi, yo di m ke nan yon premye tan, demwazèl la te di ke yo kraze telefòn li. Li di yo te kraze telefòn li. Alòske dcpj al verifye, li wè ke telefòn nan t ap fonksyone nan de men. Fonksyone nan de men. Yon telefòn yo kraze ap fonksyone nan de men. Lòt bagay ki pral etone dcpj, sa vle di ke dcpj viktim de pwòp pyèj li tou. Paske yon moun konsa w te dwe kenbe l. E si dcpj te kenbe l, li pa t ap mete dcpj toutouni jan l mete dcpj a. Dezyèm bagay, li di ke yo te tire nan machin li. Yo te tire. Sa yo pa ka pwouve. Donk, dcpj pa jwenn enpak bal yo sou machin nan. Wi, sèvant lan ki te nan kay la di l pa t tande bagay konsa. Donk, gen lòt posibilite ki ka pa ekate, etan done ke demwazèl la, li gen mwayen pou l rive an tè etranjè a, èske se mari a ki te peye ranson an pou li? Èske kounye a l p ap jistifye de bagay pou pwouve kidnaping nan te reyèl? Epi, avèk jan l avili dcpj a tou, èske se pa yon mwayen tou pou l jwenn azil li pi fasil? Tout sa yo ladan l, e sa fè ke nou menm nou pa kòmante charabya, nou pa kòmante emosyon, n ap analize li pou nou pa fè demwazèl la plezi pou afè l regle, epi nou a vilipende yon enstitisyon ki prestijiez tankou dcpj ki se Direction Centrale de la Police Judiciaire. Wi, fòk nou di ke dcpj ap gen pou reyaji aprè deklarasyon an, piske selon enfòmasyon yo deja, demwazèl lan li te mande yon atestasyon, li te mande biwo selil kont anlèvman an pou ba li yon atestasyon ki di ke li te kidnape. E selon enfòmasyon yo, se pou l te kapab fè azil ak 2 pitit li ki pa gen viza peyi li prale a. Donk se sa enfòmasyon yo ye ke dcpj li menm, mwen m te swete ke tann yo reyaji ofisyèlman sou sa, piske y ap dokimante pa rapò a ankèt lan ke yo t ap mennen deja. Dayè yo di yo te menm sou wout pou pale de similasyon danlèvman nan ka sa a. Ok? Men bon, kòm demwazèl lan te vin kite peyi an, yo pa t konnen, m gen enpresyon dosye an sanble te fè yon ti bloke. Li santi dcpj te pral rive sou li tou. Wi, bon, m pa konnen. Donk, fòk li jwenn yon fason pou l fè yon bagay, pou l chèche, sa yo rele pitye yon seri de moun, epi vin jwenn yon près emosyonèl, sansasyonèl, yon près de scoop ki kouri fè scoop, epi pou avili yon enstitisyon, epi fè l plezi, li menm afè l regle, epi pandan ke tan l te sou mètdam, li te sou kou. Wi, kòm se petèt, yo antre nan lòd posib dè choz. Se pawòl li kont dcpj, men kòm dcpj li menm li gen mwayen syantifik yo nan men l, donk ki gen de bagay ke l ka pwouve, kote apèl te fèt, a kiyès li te pale, donk dcpj li menm li genyen devwa pou l lave imaj enstitisyon an, si tout fwa e ke sa demwazèl lan di a, n ap pale de Joana, donk li ta fo, ke dcpj li menm li lave imaj li nan dosye sa. Pou yo mwens fanbre anketè dcpj. Paske gen de fanm ki vin devan yo, lefètke se yon bèl fanm, yo wè de deklarasyon yo a kontradiktwa pou jistifye oto kidnaping yo, lefètke konnen ap gen ti mennaj k ap degaje, ap gen ti renmen k ap degaje, epi yo kase fèy kouri sa. Mesye, mwens fanbre, fè travay nou. E si nou pa fè travay nou, repèkisyon e sou nou l ap tonbe, atèl ansèy, temwayaj demwazèl sa se yon prèv pou nou pran responsablite nou. Kèlkeswa moun nan, ke l te yon bèl fanm, depi nou wè se yon oto kidnaping, nou wè pawòl li yo pa drèt, se kenbe l. Kenbe l kòrèkteman. Dcpj ap gen pou, wi, dcpj ap gen pou reyaji ofisyèlman sou dosye sa. Paske nou te pran sa avèk lejète ki fè jounen jodi a l antrave nou. Dakò, ann vanse. Bon, maten an, rezidan nan ri 4, tou prè kolèj Alpha, zòn lokal UNASMO a leve jwenn yon kadav. Apèl pou lapolis vin leve kadav la, lapolis ak anbilans, piske se nan moman kote timoun pral lekòl. Donk sa genyen 2 jou, menm imaj sa te pwojte nan zòn ri Lamar, pa twò lwen makèt Piyay Nasyonal, kote te genyen, on, kite m fini la, kote te genyen on kadav yo te jwenn mare, kouche pa tè, e lè sa te gen anpil timoun ki ta pral lekòl. Èske se yon nouvèl pratik ki lye a ensekirite a? Nou pa konnen. Antouka, maten an, gon kadav ki nan ri 4, apèl pou lapolis ak anbilans. Wè. On lòt kadav? On lòt kadav. Eben, e PRR Guerrier, n ap di avèk Joana, se Joana? Kòman elle s'appelle déjà? Joana. N ap di Joana, byen pre pa lakay. Pa panse lefètke l gentan kouri Ozetazini, li avili dcpj, tout va bien, li pral jwenn azil, li pa gen pouswit ankò. Ou twonpe w Joana. La direction centrale de la police judiciaire via Interpol ka kontinye dosye w lan e ou kapab tounen vin pran prizon kòrèkteman nan peyi Dayiti. Wi. Avèk nou, Pòtpawòl polis nasyonal la, enspektris Marie Michelle Verrier. Wi. Pòtpawòl, bonjou. Wi, bonjou Karayib, bonjou tout oditè Karayib yo. Wi, ou te vle pote pwobableman kèk presizyon pa rapò a dosye sa a ki gen pou wè ant demwazèl sa a ki te di ke bandi te kidnape l e enstitisyon sa a, n ap pale de DCPJ, piske nan deklarasyon li fè sou Magik 9, li di lè l al pote plent, tout swit aprè, bandi yo rele pou di men sa l t ap di nan DCPJ. Efektivman, nou vle entèveni nan dosye sa a. DCPJ ki se yon antite ki la pou mennen ankèt pa ka revele sa li jwenn sou dosye yon moun. Men nan ka sa a, espesifikman, lapolis deside pale sou li sou laprès. Imajine nou, madam sa a efektivman te vini pote plent nan DCPJ, ki di ke li te kidnape. E tout ankèt la revele fos. Tout sa li te di yo, DCPJ rive pwouve le kontrè. Jan nou sot ap di a, m sot ap tande nou, li pale de telefòn li, e telefòn li te kontinye ap emèt, tandike li te di li kidnape. Gen anpil lòt detay nou kapab pataje avèk nou. Si laprès vle, yo kapab vini nan DCPJ e y ap pwouve nou 1, 2, 3, 4, men kòman nou te rive demonte dosye a. Se ke se te yon dosye pou azil, li te gen 2 pitit li ki potko gen viza, li bezwen fè swivi pou pitit yo, li te menm fè demand lan a anketè yo pou l te ede l jwenn yon sètifika pou.